Fanatik yo, yon lòt videyo deja disponib sou chanèl la. M pa konn sa w panse non. Mwen menm avèk makomè Janine, nou gen 10 an ansanm. Depi lè manman timoun yo mouri, se manzè k ban m ti manje m. M fin granmoun, gen de bagay m pa ka fè. Konprann? Men se li k toujou la avè m. Lè m pral nan jaden an, l toujou la avè m. Keyi berejèn nan, l toujou la avè m. Kounye a la, timoun yo sot Pòtoprens. Pòtoprens cho, yo tounen lakay. Pandan yo tounen lakay la, yo vin ap ban m presyon. Papa, ou pa ka nan plase. Papa, ou pa ka nan fanm deyò. Manman nou mouri lontan. Se vre, fi a gen dizan bò kote m. M di nou fò m ba l moso tè nan byen m yo. Nou di m non. Sa n panse fanatik? Èske m dwe tande timoun yo osinon m dwe aji an granmoun? M poko mouri, m ka pran desizyon pa m. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Bagay la pral grav wi. La pral pi grav toujou. La pral pi grav. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Dieu. Gen dlo la. Fò m bwè yon ti dlo. Ou pa gen dwa. Ou pa gen dwa fè sa. Ou pa gen dwa fè sa. Se granmoun mwen ye. Konprann? M pa ka nan laj sa pou m ap ret a pitit. Konprann? M poko mouri. Se lè m mouri n a pran byen yo. Se lè m mouri n a pran byen yo. Ou mal pati. Konprann? M ap viv toujou. M ap viv toujou. M pa ka la m ap viv pou n a pral pran papye tè mwen. Konprann? Pou pral, pou nou pral depoze ka notè san nou pa di m anyen. Se redi m te redi fè byen yo. Konprann? Pitit pa gen dwa fè m bagay konsa, m poko mouri. Konprann? M poko mouri. M, menm si tout san m pa sou mwen, m poko mouri. Konprann? E si m bezwen fè yon byen a yon moun? Menm byen avèk komè a la anba a la, konprann? Manman nou mouri se pa pou dat. Menm byen avèk dam nan anba a la, se li menm ki fè ti manje pou mwen. Dèfwa m m gen ti doulè nan do mwen, se li ki fè ti masaj pou mwen. Konprann? Menm si prèske pa pa gen anyen antre nou non, men se li ki toujou fè ti masaj pou mwen. Konprann? Si l la, avan m mouri, fò m ka met yon moso tè sou non li. Konprann? Bagay la pral grav wi. Nou pa ka pran tout papye tè yo pou n al depoze yo ka notè. Sa se yon derespektan li ye. Konprann? Mwen menm Tonton Degode, komedyen pèp la, si yon pitit ta fè m sa, konnen, mwen menm avèk pitit sa, se de zò m pèdi. Paske mwen menm, m poko fin, m poko fin bay. Oke, nou toujou ap di m fin vann, fin achte. Men si m bezwen fè yon byen avèk yon moun, yon moun, pa egzanp, ki, yon moun ki bon pou mwen. Konprann? Egzakteman. Egzakteman. Ti Joël ou pa gen rezon. Se premye pitit ou ye se vre men fò w pale avè m. Mwen menm nan laj mwen ye la a, se vre m pa ka nan m pa ka nan vann tè nenpòt fason, konprann, mwen deja ap tranble. Men mwen di w sa deja. Mwen di w sa. Gade, papye tè, papye tè nan mango, nan mango, nan mango Fransik la, konprann, tanpri souple kite l lakay la pou mwen. Pase tè sa a, wi tè sa a, m gen plan pou m bay, pou m bay makomè Janine moso ladan l, pou byen l fè pou mwen. Oh! Fò m rekonesan monchè, Ti Joel, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka fè bagay yo konsa, ou konnen dam nan, depi dizan se lotbò a m dòmi, konprann? Menm si nou pa fè anyen men se lotbò a m dòmi, se la m manje ti manje m. Ban m yon ti chans non pou m bay dam nan moso tè. Konprann? Nou chak la la, nou 4 pitit la, nou chak ap jwenn yon bon moso. Menm si m ta ba l moso nan tè nan mango, nan mango Franchik la, ap gen tè rete pou nou. Sèl bagay! Humm! Enben pa gen pwoblèm pitit mwen. Ou mèt desann kote m. M ap tann ou anba. Dakò, ou a esplike lòt mesye yo sa, konprann? Paske mesye yo pa t vle m tonbe nan zafè, nan zafè plase, konprann? Men, ou konnen manman nou mouri lontan, se dam nan ki te toujou la pou lave ti rad pou mwen. Lè nou te Pòtoprens lan, se li menm ki te toujou rann mwen sèvis. Pa rans ki gen isi mesye. Ah Joel ou wè sa pitit gason m se sak fè papa w renmen w lan wi ou toujou prè pou konprann papa w si pa gen rekonesans fò gen repwòch fi a bon pou mwen konprann bon si se pat fi sa la. Konprann? Alèkile vye lestoma m te bloke deja. Paske dèfwa m santi on kranp nan lestomak la, se li k ban m on ti masaj. Konprann? Egzakteman. Antouka, pitit gason m, m ap tann ou anba, dakò? Pale mwa de sa, pale mwa de sa. Ou wè ou menm, se jèn jan w ye tou menm jan ak papa w. Lè m te nan laj ou tou, m te toujou konprann. Enben dakò Joel. M te toujou di w sa lè m mouri machin nan pou ou dakò? Machin nan m ap mete l sou non w davans. Dakò? Lòt mesye yo arete avèk lòt bagay yo. Konprann men machin nan se pou ou l ye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ok. Sa fè depi anvan m mouri m ap gentan met papye a sou non. Wè m ap met papye a sou non. Men m ap tann ou Jo. Dakò pitit gason. Ou wè sa m di w la se ke se fi a la ki te avèk mwen. Nan tout tan m pase yo la e fi a. Fi a ki te la avèk mwen, konprann. Lè move tan yo, sa vle di, fò m pa fè l eritye yon bagay tou, konprann. Li pa gen pitit, konprann sa m di w la, li pa gen anyen. Si m ba l yon demi kawo tè, l a fè travay li pou li. Konprann. M pa konn sa w panse. Yo, Tonton Degode, ou son fenomèn man. Ok? Videyo yo toujou la pou pote souri sou lèv moun. Pataje l, abòne, ok, ak chanèl nou an. Nou toujou la pou n pote bon bagay pou ou, ok man. Ok? Si m poko rive sou yon moun, sorry. Dakò? Men sa m fè yo, m fè yo, m fè bagay ki pote egzanp pou moun. M pa fè bagay lòbèy. Ok? Big up, se te zanmi pa w, Tonton Degode Komedyen Pèp la, pou yon lòt jenerasyon. Si w pa abòne, m p ap kite w dòmi aswè a non. Oh!